Bonjou, bonswa, chè telespektatè, telespektatris e oditè, oditris de Kadans TV. Byenveni lan yon lòt soti Deba pou n vanse, kote nou antre lakay ou pou n pote tout enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase lan peyi Dayiti. Si se premye fwa w jwenn ak chanèl la, oubyen w konn sou chanèl la deja men w poko janm abòne a chanèl la, pa bliye klike sou bouton sa make subscribe oubyen abòne pou chak tan nou monte pou n ka voye yon notifikasyon ba ou lan tablèt ou, lan smartphone ou, lan computer w e lan televizyon lakay ou pou konnen ke nou dans l'air, paske nou menm lan Kadans TV, nou la pou l'avancement et le progrès de la République d'Haïti. San pli tarde, n ap antre avèk bilten enfòmasyon pou jodi a ki se mèkredi 3 avril 2024, kote nou pral gen Amaline Charles li menm k ap pote tout enfòmasyon pou nou lan Gran Sid la avèk yon pati lan rejyon dè Palm. Bonjou, bonswa a tout fidèl oditè, oditris, telespektatè, telespektatris Kadans TV ki isit ann Ayiti kou aletranje. Non pa m se Amaline Charles k ap enfòme w depi Gran Sid peyi Dayiti avèk yon pati nan rejyon dè Palm. Nou ap kòmanse Kadans Enfo nan depatman Sid peyi an kote n ap fè konnen ke gen popilasyon Kavayon avèk Sen Lwi di Sid yo menm ki kòmanse pa kapab konprann sa ki ap pase la kote depo ki konn gen manje pou vann yo, depo yo menm yo kòmanse vid. Yon lòt kote, toujou nan depatman Sid peyi an, popilasyon Sid lan, sitou pou soti nan centre ville 4 chemen pou ale nan zòn Pò Salu, enben popilasyon mande minis lan voye je gade wout sila ki vrèman an movèz eta. Kounye a la studio n ap fè yon ti rantre nan depatman Sidès peyi an kote gen òganizasyon Fanm Deside ki selebre jounen nasyonal dè fanm ayisyèn. Aktivite yo te dewoule nan lokal òganizasyon an kote te gen echanj ki t ap fèt ant plizyè òganizasyon fanm ki soti nan Jakmèl, Kay Jakmèl, Marigo avèk Lavale. Men n ap fè w konnen ke medam yo menm yo te vrèman satisfè de dezyèm jounen sa a ki te selebre nan vil Jakmèl kote tout medam yo yo menm yo te vrèman a lonè. Kounye a la studio, nou ap fè yon ti rantre nan zòn Gran Gwav kote se menmman parèyman paske popilasyon Gran Gwav lan li menm li ap kòmanse rele anmwe paske popilasyon pa kapab jwenn gazolin e yo gen difikilte pou yo kapab jwenn gaz pwopàn avèk manje pou yo kapab mete lakay yo. Koulye an, studio nou ap fè yon ti rantre andedan vil Jeremi kote lapolis nan Koray, nan komin Koray yo depoze lapat sou Mickenson François alyas Soso. Enben Mickenson li menm li jwenn arestasyon l pandan l t al asiste manman l nan yon jistis ki t ap fèt nan tribinal de pè Koray lan. Lapolis akize Mickenson kòm moun ki ta patisipe lan lanmò yon chofè kamyonèt ki rele Kerson Victor avèk yon lòt jèn gason ki te mouri nan komin Koray. Pou fini, popilasyon an fè konnen ke Mickenson li menm li fè pati baz Izo 5 segond. Depi yè swa byen ta, studio, te gen gwo difikilte pou machin ki ap soti swa nan depatman Sid lan oubyen bis ki pran chans pase e kite kapital la pou vin andedan vil Jeremi, enben, yo pa t kapab rive rantre andedan vil Jeremi akoz kafou Zaboka li menm ki te bloke depi yè swa kote machin prive kou machin piblik yo menm yo te kanpe dèyè barikad paske yo pa t kapab rive travèse. Enben, li te fè 11 è maten an, popilasyon an li menm li te toujou bloke nan zòn sila ke nou sot di w lan, nan kafou Zaboka. Men, lapolis li menm, li te gen pou l te fè yon entèvansyon pou te konnen de ki prevyen, poukisa moun yo bloke wout la. Men, nou kapab fè w konnen pou koulye an la, wout lan gen aksesibilite, moun kapab rive pase sou li pou ale ki kote ou vle andedan vil Jeremi oubyen e kite depatman Grandans lan pou ale nan lòt depatman. Popilasyon Dam Mari an, n ap fè konnen ke yo menm yo toujou ap rele anmwe paske depi ou kite Kafou Bak jiskaske w rive Dam Mari, Ans Deno, Lèziwa, kote se pousyè ki anvayi moun yo, moun yo blanch. Epi yo fè w konnen ke menm lè yon moun ta gen entansyon vin lopital Jeremi, fòk yo ta vlope moun sa nan yon dra jiskaske li rive andedan vil Jeremi avèk anpil pousyè ki genyen nan wout sila. Mèsi studio, se te mwen menm Amaline Charles ki t ap enfòme w depi Gran Sid peyi Dayiti avèk yon pati nan rejyon Dèpalm nan pou Kadans TV. N ap remèsye w, n ap remèsye w Amaline Charles pou bilten enfòmasyon an. N ap di ou a demen pou yon lòt emisyon denfòmasyon Kadans Enfo. San pli tarde, n ap antre avèk Ronald Xavier. Ronald Xavier li menm jodi a la, li t al kouvri kote nou ka di genyen machann yo, machann yo vrèman e ki rasanble e ki reyini an asosyasyon, se RAMSA ki se Rasanbleman e Madan Sara, ebyen Ronald Exavier t al fè yon pase gade ki pwodui k genyen, paske pa bliye nou menm nan Kadans TV, n ap fè yon mobilizasyon tou pou pwodiksyon nasyonal. Sa vle di, jan nou tande y ap di gen anpil moun ki lan peyi Dayiti, ki lan lamizè, ki e koze alimantè la vrèman yo menm menm yo prèske pa ka manje ankò, tèlman gen pwoblèm lan peyi an, tèlman gen manje etranje k pa antre, pandansetan nou konnen sur le plan national lan koze pwodiksyon nasyonal, ebyen Ayiti li menm li gen ase manje e nou ka kontinye fè manje pou n bay popilasyon ayisyèn nan. Ebyen se konsa Ronald Exavier li menm t al pase mikwo li avèk kamera l e lan rasanbleman Madan Sara sa a e pou nou ka gade kòman sa te ye kote gen bèl ekspozisyon manje ayisyen, pwodiksyon nasyonal la, sa montre ke si nou mete tout fòs nou, nou mete kouraj nou, nou mete detèminasyon lan pwodiksyon nasyonal la, lan koze dlo, lan koze bay angrè, lan koze mete machin ki la pou pèmèt ke agrikiltè yo fè bon jan manje, ebyen nou menm l ap rive yon lè, peyi Dayiti, nou p ap lan koze ap pale de grangou, de manje, tout moun nan koze alimantè, nou malad, nou pa ka jwenn manje pou n manje, paske nou te mete tout nanm nou, tout espwa nou, tout fòs nou sou peyi etranje, pandansetan nou gen yon tè la a, òganik, kote lòt peyi lan mond lan ta bay lajan pou yo jwenn tè sa a, pou yo plante, pou yo fè bon jan manje pou pèp yo, epi nou menm nou gen l n ap gaspiye, n ap manje fatra k ap soti kay vwazen oubyen lan lòt peyi. An nou gade kòman repòtaj sa a te ye avèk Ronald Exavier, apre n ap retounen pou kòmantè e analiz. Vwala zanmi entènot Kadans TV yo, la nou o nivo de nan yon mache Ramsa kote ke ki ap prezante Madan Sara yo k ap prezante e plizyè machandiz, plizyè materyèl ke yo genyen. Nou konnen e k ap fè ki fè ekspozisyon sa a. E lè nou konnen nan ki kondisyon ekstrèm ke y ap viv, alò ke y ap fè epi se konsa nou te wè jodi a la. Yo te pou yo te pran desten yo, yo te oblije pran lari a, n ap gade pou nou wè kisa yo te fè ekspozisyon nan lide pou yo te kapab fè yon mesaj pase avèk tout patizan e senpatizan nou konnen peyi Dayiti yo. Alò se konsa nou menm nou deja sou plas pou nou kapab fè nou viv kòman sitiyasyon an, kòman bagay yo t ap dewoule o nivo de Ramsa. Ramsa nou konnen se rasanbleman madan Sara yo. Alò se konsa yo menm yo deja n ap gade pou n wè bèl panye mango, bèl panye mango, mango, grenadya, bagay sesi. M ap gade pou nou wè se konsa e moun yo yo menm yo deja ap ekspoze yo. Donk kòman sitiyasyon an ye, kòman bagay yo ap dewoule. Alò nou konnen Ramsa se yon se rasanbleman tout madan Sara yo. Alò kote jodi a la ki rasanble ki rasanble yo la nan lide pou yo kapab fè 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 yon mesaj pase avèk kominote ayisyèn nan. Donk nou konnen malgre sitiyasyon ki jan bagay yo difisil, ensekirite pasi pala, epi mache Kwabosal yo konnen nou konnen ki kraze, yo pa genyen aktivite, yo pa genyen. Wi, nou konnen e mache Kwabosal e ki te ki kraze kote ke madan Sara yo, yo pa genyen kote pou yo vann, yo pa gen espas ankò. Ebyen se konsa yo konnen yo epapiye nan tout peyi a, tout kote, tout kote ou pase, ou oblije wè madan Sara yo. Ebyen se konsa yo menm nan kontèks lan, nou menm nou deja sou plas pou nou kapab vin montre nou kòman sitiyasyon an ye, kòman bagay yo ap dewoule o nivo de Ramsa. Kadans. Pèsi a osi li menm, si w fè tansyon, ou fè tansyon, ou gen poud pèsi a, ou pa bezwen al bouyi l, ou mèt annik mete l nan yon ti dlo, kite l fè yon ti tanbou, l ap desann tansyon an. Poud jenjanm nan li menm, sa vrèman enpòtan. Ou ka fè te avè l, ou ka tranpe vyann, ou ka fè plizyè lòt bagay avè jenjanm nan. Nou menm gen moun ki itilize l plis ke pou. pou te lè gen chalè, se pa sa ditou. Jenjanm nan, si w fè tansyon, ou pran l ansanm ak kanèl, li desann tansyon an rapid. Poud safran, bon, se yon bagay estrawòdinè poud safran ye. Safran li toujou fè plizyè bagay pou tout bagay nèt, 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 safran. Ban nou ti detay sou li. Safran, ou ka mete l nan manje, ou ka fè fasyal avè l, ou ka fè te, ou fè bwason, tout sa avè l. Mwen menm, tankou m fè yon bwason, ni safran, jenjanm. Mwen se Richama. Non pa m se Toussaint Richama, mwen se yon manm de Wi Koulè Lokal. M ap prezante nou atik pwodui ke nou genyen yo. Nou genyen chanmchanm ki fèt a baz de mayi, pistach epi lòt aromat yo. Leve chanmchanm nan. Nou genyen chanmchanm ki fèt avèk mayi, pistach epi lòt aromat lokal yo. Nou genyen manba ki fèt avèk pistach, jan nou konnen an, li bon anpil pou sante nou. Epi toujou nan Wi Koulè Lokal, nou fè koktèl avèk bwa, avèk kafe ki cho. Koktèl la, nou fè koktèl fwi, nou fè koktèl kafe. Men la, nou genyen koktèl kafe. Koktèl kafe a, se yon bwason alkolize, jan nou konnen deja pou koktèl, li fèt a baz de kafe. Poukisa l bon? Paske se yon koktèl nou jis konsome pou detann nou. Nou konsome koktèl kafe pou detann nou. Nou gen kafe du soir, ki se yon bwason ki trè repite nan kominote Kenskòf avèk Kap Ayisyen. Li fèt a baz de kafe, jan non l di an, epi li gen alkòl. Li bon anpil pou andirans seksyèl, mesye yo souvan temwanye sa lè yo fin achte l nan men m. Epi nou gen lòt amuse-bouche ke nou fè, nou gen kokiyòl, nou gen papita pòmdetè, nou gen papita bannann, nou gen papita patat, epi atik Fanely Création, se atik kwochè. Nou gen crop top, sak a men, crop toupatou. Ok, èske pwodui sa yo, yo chè anpil oubyen a konbyen yo pri, konbyen moun ka achte? Non, depi apati de 250 goud w ap ka kòmanse achte nan yon koulè. W ap ka kòmanse achte bwason. Tankou dimansyon sa, se a 250 goud e dimansyon sa yo se a 500 goud. Epi si yon moun bezwen achte pwodui yo, li kapab swiv nou sou Instagram, Neri Couleur Locale, oubyen kontakte nan 44 57 11 66. 44 57 11 66. Konpayi an kòman l rele? Neri Couleur Locale. Sa va. Dakò, mèsi. Pou nou menm Madan Sara, ki reprezante 65 pousan nan ekonomi an. Nou gade nou wè tout depatman yo bloke. Gran Sid lan pa ka rantre nan kapital la. Gran Nò a pa kapab rantre nan kapital la. Kwadèbossal la nou konnen ki se pi gwo makèt peyi an. Li kraze plat e mwen toujou di l Kwadèbosal gen 22 mil machann. Jounen jodi a, machann Kwadèbosal yo tèlman pa ka desann yo tout kote, Dèlma 6, Dèlma 29, Dèlma 30, Dèlma 31, menm Petyonvil. Bagay la grav. Yo te ka chita lakay yo. Men pa bliye, yo gen yon fanmi ki sou kont yo. Nou konnen Madan Sara, se moun yo ki peple anpil. Jounen jodi a, Madan Sara yo dekapitalize. Nan ram sa, ane pase, bagay la te kòmanse konsa, nou te gen 11 mil machann Madan Sara ki te dekapitalize. Jounen jodi a, nou pase a 14 mil machann ki dekapitalize. Mwen retire mouchwa m nan sans sa a avèk PADF ki kòmanse tou piti avèk nou. Kòmanse nan komin Dèlma. Vi avèk sitiyasyon an. Alò, kòdonatris komin Dèlma a te gen pou l te fè yon temwanyaj, men malerezman bagay yo konplike, li pa ka vini. Madan Sara yo, yo dekapitalize. Pa bliye si gen yon sektè ki rete, jounen jodi an, se Madan Sara. Madan Sara yo pa mande plis. Madan Sara yo mande sekirite. E fòk, bon m pap di leta, leta se nou, nou se leta. Ann ede RAMSA akonpanye Madan Sara sa yo ki neglije pou yo kapab reprann ti biznis yo. Kòman katriyèm edisyon an ye ane sa? E katriyèm edisyon an, ane sa, li ta sipoze gran, men li difisil nou wè okenn depatman yo pa prezan koz konjonkti la. Nou menm pou nou fè sa ki la, se komite egzekitif lan ki kole men ansanm pou nou fè sa. Men nou fè li, gen reprezantan lòt depatman yo k ap viv nan kapital la ki prezan ansanm avèk nou. Sa k fè yo la, se paske yo tou prè nou, men lòt yo, kòm nou konn wè l, chak depatman konn pote doleyans depatman yo. Men jounen jodi a, yo pa kapab. Jounen jodi a, yo pa ka pase ni atè, ni anlè pou yo rantre nan katriyèm edisyon an. Yo rete lakay yo. Yo fè menm jan m fè a tou. Mwen salye yo pou kouraj yo. Kijan w panse lòt ane ka ye? Lòt ane, mwen panse l ap gran. Ayiti p ap rete jan li ye jounen jodi a. Ok? Fòs fènwa pa ka gen pye sou limyè. Jan nou wè a, li pou yon ti bout tan. Li pou yon ti bout tan, sa ap chanje. Yon mesaj a madan sa ki pa ka deplase vini nan rasanbleman la jodi a. Mwen di yo pa dekouraje, kontinye kenbe pwodiksyon nasyonal la. Se sèl li nou genyen, nou gon peyi esansyèlman agrikòl, pa dekouraje menm lè m konnen se a zong yo y ap travay, pa dekouraje, viktwa final la se pou nou. Katriyèm edisyon, ki tèm nou te genyen ane a? Tèm nou te genyen ane a, Madan Sara se yon pilye nan ekonomi an. Ok, nou tout konnen se pi gwo fòs ekonomi an. Madan Sara e peyizan yo. Nou konnen, an Ayiti, depi y ap pale de sektè ekonomik, se pa yo yo wè, se 15 pousan an. Non, nou vle fè konnen se 65 pousan moun sa yo, se yo ki reprezante fòs ekonomi peyi an. Lè yo ap pale, fò yo di sektè fòmèl plis enfòmèl. Nou fè pati ekonomi an. Mèsi. N ap remèsye w Ronald Xavier pou vrèman e nou ka di kout pwojektè sa ke w fè sou e RAMSA, RAMSA rasanbleman e madan Sara yo e ki te fè yon bèl ekspozisyon de manje ki genyen. E m byen kontan Ronald ke ou te fè ou te fè fokis sa sou sa paske pa bliye lan moman ke n ap pale la e anpil rapò ap soti, anpil moun ap pale, ap di ensifizans alimantè ki genyen lan peyi Dayiti, kote gen anpil moun ki touche pa sa. San pou otan nou konnen ke peyi a ka pwodui, peyi a genyen e manje li ka bay moun, li ka bay pitit li manje, men sepandan pa gen patisipasyon nou ka di Leta ayisyen lan pèmèt ke sa konkretize. Nou se yon peyi kote vrèman li vyèj, tè a òganik. Lè m ap tande fòm pawòl sa yo vrèman, bagay sa yo fè nou mal. Paske n ap gade pou nou, gade yon ekspozisyon k ap fèt la a. Gade manje ki genyen. E sa yo se jis pote yo pote yo pou yo prezante pwodui yo. Mwen konprann ke gen deblozay lan mitan Pòtoprens lan. Manje a pa ka rive vin jwenn moun nan Pòtoprens yo. Bon, e moun ki lan lòt vil de pwovens yo? Èske nou konprann? Sa vle di se sa. Lè mwen di ke Pòtoprens lan, li se kapital politik peyi Dayiti, men Pòtoprens lan se pa la tout bagay rete. Nou menm si nou vle ke peyi nou mache, nou t sonje dènyèman m te di sa, se Pòtoprens lan n ap annik fèmen li, anpi tout lòt 9 depatman yo, avèk lòt zòn ki lan depatman Lwès ki deside viv, ki deside fonksyone, y ap fonksyone. Paske n pa ka kite yon ti blòk, yon ti ponyen moun, kenbe 12 milyon moun an otaj e 4,5 milyon moun ki aletranje an otaj. Moun nan di w l p ap al Ayiti, lè w mande l, lè w al Ayiti ki kote w prale? O non gen ensekirite, ou di ki kote w prale? Non, m se moun Okay wi. Ou se moun Okay, ki rapò w gen avèk ensekirite k ap pase Pòtoprens lan? O, m pè p ap al Ayiti, moun ki bò e moun Baradè, ki rapò sa gen? Èske nou konprann? M se moun Jan Rabèl, moun nan di w Ayiti gen twòp ensekirite, m p ap desann Ayiti, paske, m pou mande moun nan ki bò l ye, e Jan Rabèl. Pandansetan gen yon ayewopò Okap li ka desann la. Èske nou konprann? Sa vle di nou rezime, e sa k fè moun sa ap fè plis tenten toujou lan kapital la. Pandansetan, nou wè tout tenten ke y ap fè yo. Y ap pale de tout kalite akò, akòkò, tout tenten y ap pale la yo la. Èske n janm tande yo pale de sitiyasyon sosyo-ekonomik pèp ayisyen an? Non! E pa sa k enterese yo, se la prise du pouvoir à n'importe qui prix, Paske yo te fin asasinen 58èm prezidan, se pou yo te ka vin fè sa. Ebyen ankò yon fwa, Ronald Xavier n ap remèsye w e Amaline Charles n ap remèsye w. M te vle fon mete yon pwojektè sou sa pou n konnen ke Ayiti gen manje. Latè a ka pwodui, pwodui òganik ankò. So sispann kite moun ap di w 4.5 milyon moun lan koze, yo lan grangou, yo lan la, kote ou te ka gen tè. Sa vle di, depi nou pa gen vye manje k ap sot nan Repiblik Dominikèn, vin ban nou maladi, nou pa gen vye diri k ap soti avèk tout pwazon ladan pou vin touye nou, epi nou di nou pa gen manje. Come on guys. Mwen di nou sa, nou wè nan emisyon m te fè, m kwè yè ou avan yè, m pa raple m, lè m di nou, si entènasyonal la deside fèmen pòt sou nou, l ap lan enterè peyi Dayiti. L ap lan enterè peyi Dayiti. Paske nou gen sifizaman de resous pou nou viv, pou nou fonksyone. M repete ankò, nou gen sifizaman de resous pou nou viv, pou nou fonksyone. E sa ap fè nou fè plis efò, sa ap fè nou konnen ke latè pa konn bay manti. Latè pa konn bay manti, elvaj pa konn bay manti. Moun ki gen plis kòb lan peyi etranje yo, se moun ki lan koze farm wi, agrikilti, elvaj, se moun sa yo ki gen lajan wi. Moun yo met chapo yo lan tèt yo, bòt yo lan pye yo, epi al lan, se moun sa yo ki gen kòb lan men yo. E se konsa l te konn ye lontan an Ayiti. Tout moun gen tè, yo gen bagay, yo vann yo pou yo antre vin nan bwat fatra sa k rele Pòtoprens lan. Moun nan gen yon bèl etandi teren kote l te ka chita de jenerasyon an jenerasyon plante, vann, òganize yo, epi yo vann tout tè yo, epi kounye a pou yo vin pase mizè lan Pòtoprens, vin abite lan koridò, vin abite lan bidonvil, vin abite lan geto. Li lè pou nou repanse. E mwen toujou di nou sa, kèlkeswa sa k ap pase lan Pòtoprens lan la a, fò nou tire yon avantaj ladan. Fò n tire yon opòtinite ladan. Dayè, m tande anpil moun kòmanse ap retounen lan lè vil de pwovens. Enben, nou rive lan vil de pwovens yo, òganize nou. Poukisa n oblije lan mitan Pòtoprens lan, n ap pase mizè lan koridò? Moun yo t abite lan yon bèl espas, menm lè ti kay li te byen fre, byen pwòp wi, lan vil de pwovens. Li gen bèl jaden l pa dèyè, li gen poul li, li gen kodenn li, li gen kana, li gen pentad, li gen tout kalite bèt, li gen kabrit, li gen kochon, li gen mouton, li gen bèf, li gen tout bagay. Li vann tout, epi l al chita lan yon koridò, lan yon bidonvil, kote l ap respire vye lè santi. Moun ap fè twalèt, voye twalèt tout kote, epi moun nan chita la, epi sa k pase pou l ka di l Pòtoprens. Come on guys. Come on, mwen di nou sa. Ayisyen, Ayiti se berceau de l'indépendance li ye. Berceau de la liberté. Ayiti ka ba tèt li manje. Ann fokis sou bagay ki nesesè yo. Mwen te di anvan m antre lan politik di a, m te vle fè ti prezantasyon sa a, paske fò n pale de sa, fò n montre moun yo ke lespwa pa pèdi. Ankò yon fwa, RAMSA, Rassemblement des Madan Sara, bravo, koudo pou nou. Se sou do nou peyi Dayiti chita. Kontinye e n ap kontinye ankouraje nou. Trè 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 enpòtan paske nou menm depi se pwodiksyon nasyonal nou konnen nou gen yon lanmou pou sa paske nou toujou di se le tourisme, se la pwodiksyon nasyonal ki ka pèmèt Ayiti retounen sa l te ye a. Pa byen ap ret tann se blan pou voye vye diri gate, vye manje, vye ba, non apati de sa nou ka devlope peyi nou. Ankò yon fwa, mèsi Ronald Xavier pou bèl repòtaj sa a. Bon, e jodi a la, e kòmandan senatè Guy Philippe, prezidan Guy Philippe te pale. Misye bay yon bèl entèvyou avèk e Telfort ki gen e emisyon ki rele Mikwo Verite. E gade m te di jodi a m pral pataje l avè nou. Ou wè sa m pral fè nou tande la a? Si senatè kòmandan Guy Philippe, prezidan Guy Philippe, fè tout entèvyou l yo konsa, presi e dirèk, tout dout ki nan tèt tout moun ap soti. Presi e dirèk. Lan moman nou ye la a, pa gen mawonaj, pa gen koze lang de bwa. Presi e dirèk. Jodi a la, misye pwouve sa. Presi e dirèk. An nou tande ansanm avè m, epi de tanzantan, n ap fè yon ti kanpe l pou nou dekòtike l. Ann ale, se lan mikwo, Mikwo Verite, avèk Telfort, monchè, vrèman, kòm mwen di nou ankò, Senatè Guy Philippe presi e dirèk. An nou swiv avè nou e kòman sa te dewoule. Bon, ou konnen se pa sèlman sa k pase Senegal. Fò w gade pou wè sa k ap pase nan tout Afrik de Lwès la. E ke swa ou wè tout kote yo, Mali, Boukina Faso, e si w wè Ginen, si w wè tout zòn sa yo, Senegal. E pèp afriken an ap reveye li, l ap konprann ke fòk li pran desten l an men. E aprè tout tan sa sou okipasyon e aprè sa sou jan y ap kontwole tout finans, tout bagay nan peyi sa yo. E nèg yo konprann ke èd imanitè pa janm retire yon peyi nan mizè. Se pa blan k ap vin retire n nan mizè, kèlkeswa non blan an, ke l fransè, ke l ameriken, se pa blan k ap vin sove nou. Se nou menm sitwayen peyi a k pou pran responsabilite nou e pou nou dirije peyi nou vè devlòpman dirab. Sa pèp nou ap tann nan, sa pèp la e panse ke nou menm kòm lidè sipoze fè pou li. Donk se sa k ap pase nan tout Afrik, pa sèlman Afrik de Lwès kounye a, w ap gade nan tout Afrik la e mouvans lan la, e nan Amerik Latin nan e nou wè sa k ap fèt. Ou santi kou ap travèse, l ap janbe kontinan. Li deja janbe, li nan Amerik Latin nan, li nan Lafrik, e li nan kèlke peyi menm an Azi. Donk m panse ke kounye a la se tan pou Ayisyen nou pran konsyans, nou reveye nou pou nou konprann se nou ki pou mèt bon. Byen antandi fò m rekonèt li ke pèp ayisyen an vle chanjman. Pèp ayisyen an reveye. Li mande chanjman, l ap atann chanjman. E l ap jwenn chanjman. Pèp ayisyen an nan bon direksyon an. E n ap kontinye konsa pou nou rive. Ankò yon fwa li pa fasil. Sistèm nan p ap jwe. Sistèm nan gen tout bagay. Ou menm ki nan radyo, ou konnen sistèm nan kontwole majorite près an Ayiti. Ou konnen sistèm nan kontwole polis nasyonal la an grann pati. Sistèm nan kontwole tout fòs koyèsitiv peyi a, tout bagay ki pou fè represyon nan peyi a, sistèm nan kontwole l. Sistèm nan ame jenn gason ak jenn fanm nan zòn defavorize yo. Pandan plis ke 6 an, byen ke sa kòmanse depi 1995 avèk lame wouj, men nan dènye 6 ane sa yo, sistèm nan asire yo, yo ame nèg yo, yo ame yo tout kote, tout kote, tout kote. Pou yo mennen Ayiti kote li a nan twou ke li a. Yo asasinen yon prezidan an fonksyon. Yo imilye prezidan an pou yo fè nou konprann Ayisyen menm lè n renmen yon nèg, yo kab touye l lè yo vle. E yo enpoze yo. Non sèlman yo fin touye prezidan an, yo pran pouvwa a. E jodi a ankò, yo soti pou yo pran pouvwa a avèk menm eleman k foure peyi a nan twou sa a. Gade non moun ki nan konsèy pa egzanp caricom, Etazini, Lafrans ak le Kanada bay la. Tout. Di m youn ke w pa konnen deja. Se menm moun yo. Menm yo menm nan. Donk se sak pase sistèm nan. E lè w ap denonse yo, lè w ap mande pèp ou reveye, yo menm yo mande anraje, se kòmsi se ou menm ki dezòd la, se ou menm ki pa vle peyi a mache. Kòman pou nou ta kite menm vagabon sa yo ki pran san yo kraze peyi a, swa kòm senatè, swa kòm gouvènè labank, swa kòm minis, swa kòm lòt bagay, ki toujou antre nan bagay sa yo, swa moun ki te konplote avèk James B. Foley pou yo te fè bagay konsèy dè saj, bay boujwa oligak sa yo plis ke 3 zan egzonerasyon, kraze ekonomi yon peyi, fè yon restriktirasyon e bagay leta, vann tout a pèt, kote ke l minotri, ke l simantri, ke l tout bagay ou konnen gen, teleko, tout yo vann yo a pèt, ki fè ke peyi a ajenou. Menm sistèm sa a ki depi 1994 pèmèt ke etranje a rantre la, l ap vòlè iridyòm nou, l ap vòlè tout ti sa n genyen, e rès sa n gen nan sousòl la, yo pèmèt yo avèk awogans yo pou yo di se rezèv estratejik yo, pandan ke pèp nou an li menm l ap mouri nan grangou. Donk jodi a yo panse pou pèp la ta kwaze bra l pou aksepte sa. Nou pa kab aksepte l. Nou pa kab aksepte l. Non sèlman yo vle n aksepte l, e yo vle oblije n pou n tou aksepte yon entèvansyon militè. Sa tou ladan l. Malerezman, e pandan w pale de sa, se menm moun ki t ap goumen kont Ariel Henry ki te gen diskou sa, yo menm ki te baze li kont entèvansyon militè, ki yo menm te prezante yo kòm nasyonalis, Vladimir Désiré, batay ki ap mennen. La yo prezante yo, se kòmsi sa pa t janm egziste vre, tout moun dakò e yo mete tèt ansanm, tout sa blan di bon, e yo deside fòk y ale nan liy sa. Bon, ann atann nou, gouvènman Ariel Henry a, Lavalas te toujou ladan l, phtk te toujou ladan l. Lavalas te la, phtk te la. Wi, yo, m pa wè nan kisa sa etone nou ke moun sa yo toujou ale nan menm lojik ke Ariel Henry te mande entèvansyon. Bon, gen dwa gen yon eksepsyon, yon moun ki te pran pòz nasyonalis li, ki rantre nan lojik sa, m pa konn pou ki rezon, m pa konn pou ki foli, men majorite moun sa yo te toujou nan gouvènman Ariel Henry a, se yo ki ta pral, se kontinite gouvènman Ariel Henry a. Se, ou pa wè ki moun ki chwazi moun, ou pa wè ki antite ki chwazi moun, Lavalas pou kont li bay 4 moun, Aristide pou kont li bay 4 moun. M pa gen pwoblèm ak Jean Bertrand Aristide non. E m toujou di l. Aristide pou kont li bay 4 moun? Vous suivez. Gwoup Lavalas la pou kont li bay 4 moun sou 7. Bon. Gade yo byen pou wè. E menm gwoup la, menm tandans la. Ke w pran Leslie Voltaire, ke w pran Gérald Gilles, ke w pran Fritz Jean, ke w pran tout nèg sa yo, se pa anndan Lavalas la yo soti, sa k te gouvènè, sa k te senatè, sa k te minis, Lavalas. Se vre, se vre, se vre. Donk se menm mouvans la k kraze peyi a, ki fè blan kraze enstitisyon nou yo, lame Dayiti, ki vann simantri, minotri, Enawòl, ki fè tout dezòd sa yo, ki bay blan kado tout sa n gen anba sousòl nou, iridyòm nou, lò nou, kobalt nou, tout sa k pou ta retire peyi a nan mizè l, tout sa k pou ta amelyore kondisyon lavi pèp nou an, yo fè blan kado l, e pèmèt blan ap fè awogans e kontwole Ayiti. Jodi a la, menm polisye yo pa kab ann Ayiti si anbasad amerikèn pa aksepte yo. Epi jodi a la, menm blan sa a di w, ou pa ka bay tèt ou sekirite, fòk gen entèvansyon militè ki fèt nan peyi w. Lè se li k met chèf polis li, lè se li k fòme polis li, lè se li k deside kiyès k ap komisè, se li k deside kiyès k ap minis jistis, se li k fè tout sa l ap fè a, blan echwe, epi blan vle di nou menm Ayisyen, se nou k pa bon an. Se vrè ke elit politik Ayiti a peche, se vrè ke elit ekonomik Ayiti a peche, men blan responsab tout sa k ap fèt la, tout sa k ap pase a la, ke blan sispann avèk bagay ipokrizi l la, ke blan sispann ap pran pòz li bon se aktè ayisyen yo. Non, yo menm tou. Se pou yo sispann foure bouch nan bagay ayisyen. Yo gen responsabilite. Yo pa menm ban nou dwa pou n fè erè. Tout peyi fè erè. Tout pèp fè erè nan vi l, pa vre? Lafrans aprè 1000 an sivilizasyon, nèg yo t ap koupe tèt wa yo a. Ou sonje yo koupe tèt wa Louis XVI. Etazini avan è la, li fin gen gè sivil li, e aprè li vin gen gè pou kesyon dwa moun. Li pa t vle rekonèt moun nwa kòm moun avan è la. Nan ane 1960 yo ak Martin Luther King, nou sonje tout batay sa yo, ak Malcolm X, tout nèg sa yo. Donk nèg sa yo menm lè yo fè erè pa yo, se yo k korije l. Paske yo aprann de erè yo. Nou menm Ayisyen, erè yo fèt, blan pa vle n korije erè a. Yo vle pou nou kontinye ap fè erè paske se yo k ap dikte n. Men fò yo kite n an repo, kite n an pè. Pi gwo èd aprè depi w pale yo di w wi blan ki dòn òdòn. Kisa blan an ban nou? Pi gwo èd Etazini, Lafrans, kominote entènasyonal la ka bay Ayiti, se pa ba l èd ankò. Nou pa bezwen èd sa a. Èd diri y ap ban n nan, fè n kado diri, diri anpwazone yo a. Èd pou kraze agrikilti nou. Kèk mil balon tou wi. Yo konn ba w 40 balon epi w wè minis k ap bat bravo wi. Mèsi, mèsi, mèsi. Se gwo seremoni wi. Kounye a la yo pran peyi a, yo fè tout moun pè. Kounye a la, menm si relasyon nou te kab pi bon pou nou si nou fè l avèk Lachin ke ak Taywann, nou pa menm kab di l. Pandansetan Sendomeng li menm ki timoun yo tou ap fè bèl bagay avèk Lachin kontinantal. Men nou menm Ayisyen nou tèlman pè, nou tèlman kapon, nou tèlman sousou, blan an di w ou pa gen dwa fè sa epi tout moun pè. Epi gade byen pou w wè, tout moun w wè blan ap met nan pozisyon se moun blan an gen dosye sou yo. Moun sa yo blan an kontwole yo, yo pa kab pale. Sa vle di lè blan di yo adwat, yo oblije fè adwat, agoch, agoch, sinon blan ap di atansyon, m gen sa sou ou. Yo gen dosye pou yo rale sou ou. Epi ya, depi w tande se sitwayen serye, moun pèp la kwè nan li, moun ki vle chanje, blan an kanpe tankou yon lyon, yon tig. Jodi a li lè li tan pou pèp ayisyen an kanpe an lyon tou e pou defann sa l sipoze defann. Se sèl jan n ap kab bay Ayiti. Demokrasi se pa bagay eleksyon sèlman blan ap plede pale kòmsi se sa sèlman. Demokrasi wi, eleksyon, echeyans elektoral. Non, demokrasi se dwa timoun genyen pou manje. Dayè w wè kote l mennen nou. Demokrasi se dwa jenn gason ak jenn fanm gen dwa pou yo jwenn travay nan peyi yo. Demokrasi se dwa n genyen pou n vake pezibleman, trankilman de on pwen A a on pwen B, kote n kab viv tankou moun. Nou pa mande pou nou viv stil lavi blan, ke blan kite n viv e tout ayisyènte n jan n anvi viv li a. Se sa sèlman nou mande yo a. Jodi a yo vle enpoze nou on akò ak 7 nèg, 7 premye minis, kòman w fè l la, 7 premyè dam, kòman, 7 kòman, 7 kòtèj, 7 bagay ki pou vin dirije on peyi. Si sa yo di la, yo pral lage n nan kawo pi mal, epi yo pral ba w yon entèvansyon militè miskle pou vin touye moun, asasinen moun, fèmen bouch moun ki konn dosye yo, fèmen bouch moun ki konn verite yo, epi yo di w pou nou bat bravo, pou nou aksepte l. Èske nou kab aksepte l, mesye? Gade Ayiti, gade nan kisa entèvansyon, enjerans blan an lage nou, gade nan kisa politisyen kowonpi san kolonn vètebral lage nou. Li lè li tan mezanmi. Kite pèp la pran desten l an men. E pèp la vle l. E pèp la nan lari chak jou. Pèp la ap reklame sa yo vle. Kite pèp la jwenn sa l vle. Senatè. Si nou fè erè kounye a la, sa erè pèp la. Poukisa yo vle kontinye enpoze yo? E n ap remake, e m pa fè ankenn entèvansyon, m ap kite nou tande tout entèvyou a pou m montre nou jan senatè a klè e trè presi. Dirèk, klè e presi lan sa l ap di yo. E se konsa nou ta renmen pou kòmandan senatè prezidan Guy Philippe kontinye fè tout entèvyou l ap bay lan radyo. Senatè. Wi. Wi, mwen tande ou t ap pale de kèlke peyi de Lafrik, e sou kòman ke y ap emèje, sou kòman ke y ap eseye chanje politik yo. E mwen menm, m konnen de nos jours, politik pa fèt ke san n pa gade kote jewopolitik la. Men èske ou menm avèk ekip ou konsyan de sa? Èske gen de dispozisyon ke nou pran? Paske gen lontan ke gen de seri de peyi n ap pale, nou ka toujou kontinye pale avèk yo, men gen de relasyon m panse ki dwe pi konkrè, pi dirèk avèk de seri lòt peyi ki ka pèmèt ke nou sòti nan sa n ye la. Gen sa nan plan ou, senatè? Pwoblèm nou an Ayiti, tout moun panse ke se oubyen Etazini, oubyen Larisi, oubyen yon bagay. Si w pa ak Etazini, se ak Larisi. Si w pa nan Etazini, fò w nan Larisi. Fò w nan Larisi. Non, se pa vre. Gen sa k rele relasyon Sid-Sid yo, ki pafwa vin pi bon pou yon ti peyi tankou Ayiti. Nou t ap jwenn bon jan èd nan men Afriken parèy nou yo. Nou t ap jwenn bon jan èd nan men nèg Amerik Latin yo. Nou t ap jwenn bon jan èd de kalite ke nou bezwen. Kisa n bezwen, mesye? Nou bezwen fè Ayiti retounen pwospè, fè peyi a pwodui sereyal pou n sispann enpòte diri. N ap enpòte plis ke yon milya de dola de ri chak ane, yon diri anpwazonnen, wi, chaje asenik, wi. N ap enpòte plis ke yon milya chak ane, tandiske nou gen Vale Latibonit lan, de Pon-Sondè a Gonayiv, si nou irige l, nou gen tè ki kab irige, nou gen tè ki irige, ki pou fè n fè tout diri ke n kab fè. Nou kab fè l nan Bakonwa, nou kab fè l nan Plèn dè Kay. Chak valè kote, dayè diri fèt tout kote kounye a. Menm nan mòn. Men tou senatè, peyi di sid yo tou, e anpil nan yo konprann bagay la de nos jours. Paske lè w gade kòman enperyalis lan, sitou enperyalis amerikèn, enperyalis fransè, jan l ap devlope la, e yo konprann sa tou. Yo menm tou, yo gon kote yo kore yo tou. Wi, paske pou yo pa fin afebli twòp. Kòman, e, nou menm nou pa gen pwoblèm ni avèk Etazini, Non, m ap pale de ni peyi avèk di sid Larisi, ni avèk Lachin. Eskize m? Wi, wi, ou mèt avanse. Ou mèt avanse, senatè. Nou pa gen pwoblèm ak peyi sa yo, n ap jwenn zanmi kanmenm. Ayiti ap jwenn zanmi. Pa okipe moun k ap vin bay presyon. Si sa pa, kounye a lemond pa inipolè ankò. Gras a Dye. Lemond chaje e pòl politik nèg ap tire. Wi, bagay la ap chanje la nan men nèg yo. Nenpòt pòl, n ap jwenn yon pòl ki vle pran n. Si sa pa vle, n ap jwenn yon lòt. Antouka, la. Men, yo pa kab vle pou nou aksepte pou nou viv nan endijans ke n ap viv la la. Men yo pa kab vle ke nou menm kòm lidè pou n aksepte pou pèp nou ap mouri grangou chak jou. Ke timoun pral lekòl san manje, ke pwofesè pral fè kou san manje, ke moun pa kab aprann, ke tout sa yo vle, tout sa pou n manje, fòk se yon bagay enpòte li ye. Fòk boujwazi nou an vin yon boujwazi nasyonalis. Fòk yo envesti nan pwodiksyon nasyonal e fòk gen lwa ki la, ki pou pwoteje agrikiltè nou yo. Menm jan gen lwa Etazini, gen dwa Lafrans ki pwoteje agrikiltè pa yo. Poukisa n pa kab pwoteje pa n nan? Sa n kab pwodui ann Ayiti, se ann Ayiti pou n pwodui yo. Si moun gen kòb yo vle enpòte, oke, yo kab enpòte, peye l pi chè. Men, pwodiksyon nasyonal nou an, fòk nou pwoteje l, fòk nou bay pèp nou manje, fòk nou bay pèp nou sekirite, e fòk nou bay moun yo dignite. E ou wè pwen sa a ke senatè Guy Philippe e touche a la a, ann Ayiti se le kontrè wi. Paske lè w ap pwoteje agrikiltè w yo, lè w ap pwoteje pwodiksyon nasyonal yo, sa k fè nou wè diri Latibonit pi chè a? Li pa t dwe pi chè non. Ou wè pandansetan diri pèpè yo, yo pi bon mache. Se diri Latibonit lan wi, ki te sipoze pi bon mache e diri pèpè yo pi chè. Nou konn sa k t ap fè sa? Taks ou mete sou diri k enpòte yo. Taks ou mete sou pwodui k ap antre yo, k ap vin anvayi mache n nan, pou pèmèt ke enpoze ke agrikiltè nou yo menm yo vann pwodui pa yo a. Nou konprann? Tankou jan nou wè nou tounen yon devèswa pou la Repiblik Dominikèn, yo te sipoze genyen militè dè fòs zame Dayiti sou fwontyè a, BSAP sou fwontyè a, k ap kontwole tout zòn fwontalye yo pou pa genyen koze kontrebann. Epi lè y ap pase avèk machandiz sot achte an Repiblik Dominikèn pou mete yon taks egzòbitan sou yo, se yon jan pou pwodui pa nou yo li menm ka vann pi bon mache. Èske nou konprann? Paske lè w pa devèse l sou mache a, kèlkeswa pwodiksyon ki fèt la, epi ou envesti tou nan pwodiksyon nasyonal la pou pèmèt nou vin gen l an abondans, èske nou konprann? Se sa wi, e sa pa t ap enpoze moun ki vle vin a manje an Ayiti non, pa gen pwoblèm, men sèl bagay, ou gen yon gwo taks w ap met sou li, lan kòb taks sa la, ou transfòme l swa an angrè, swa an pèmèt ou bay e moun k ap plante yo, ou ba yo de prè, ou pèmèt, se konsa yo devlope peyi wi. Men ou wè se lekontrè. Yo, se sa fè w vin wè manje ke nou gen an Ayiti yo nou ap vann yo, li vin monte pi chè. e moun k ap vin avèk manje sot lòt kote, li pi bon mache paske pa te peye anyen nan dwàn nan. Èske nou konprann? Se yon jan y ap kraze pwodiksyon nasyonal nou an, epi nou menm n asepte l. Pandansetan nan tout lòt peyi sou latè, se lekontrè. Antouka, mwen di nou, tande, tande, tande entèvyou sa a, paske Prezidan Guy Philippe presi e dirèk. Ki moun nou janm tande k pale de bagay sa yo? Pou yon entèvyou k bay la la a, yo ta sipoze fokis entèvyou a sou koulèv 7 tèt, 2 pye, e kou de kas. Non! Paske se yon lidè responsab k ap pale. Se yon lidè ki fokis lan koze desantralizasyon peyi l, lan koze agrikilti peyi l, ki gon feblès pou moun ki lan zòn pi rekile yo. Se sa nou bezwen wi. Se sa nou bezwen. Ann kontinye tande. Inite. Èske moun yo wè ki fuit de sèvo ki k ap fèt la a? Ou wè konbyen jèn gason, jèn fanm nou ki fòme, ki bagay, ki oblije al Chili, al Brezil, al Sendomeng, al Etazini, al Lafrans, al Kanada? Èske nou wè non sèlman y ap kraze peyi a nan sa n wè a, nan vòlè tout sa n genyen, men y ap kraze l tou lè yo fè tout sèvo nou ap kouri kite peyi a paske yo kreye kondisyon pou okenn moun pa vle ret ann Ayiti. La, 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 senatè, diskou ke w ap pote a la, se sèten ke li klè devan tout moun, e se de reyalite ke w ap pale. La, se yon peyi ki anba pye blan, tout bagay k ap fèt, jan w t ap di l talè a, se blan k ap deside, e n ap viv li la avèk kesyon caricom, ou wè ansanm de moun ki pa t dakò antretan pou te gen kesyon debakeman e fòs la, yo tout la, se de soumi, yo tout dakò la, silans total, tout moun dakò, tout sa blan di. Mentnan. Non, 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 pa tout moun dakò. Alò, m ap pale de gwoup, non, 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 m ap pale de gwoup moun ki nan konsèy la. Avèk yo a, yo menm ki te gen diskou avan, bagay la chanje, yo dakò la pou yo antre ladan l, pa gen pwoblèm fòs pou vini ankò. Yo tout siyen pou sa. Donk la, ou menm ki vini avèk diskou sa a, 30 novanm, ou nan peyi a, ou rantre la avèk sa, ou chanje done politik yo ke nou toujou ap di isi a la. Gon pakèt bagay ki chanje, pakou ou nan Gonayiv, nan lòt zòn yo, nan Gran Nò, nan Gran Sid, pou rantre nan kapital la, gon ansanm de bagay ki otomatikman chanje, ki vin ban nou jodi a, yon Ariel Henry kòm doktè ki premye minis ki pa la ankò, la gon vid, batay la ap kontinye, ou jwenn vyenn plizyè kan k ap goumen jodi a. Kijan ou menm ki pote diskou sa, k ap mennen batay sa, ou evalye l jodi a, ki se 3 avril sa, aprè anviwon 4 mwa pli ta ke w ap mennen batay la sou le tèren? Bon, m panse ke batay la al pi vit toujou ke m te panse l ta prale. Paske on revolisyon se pa priz pouvwa, se pa on koudeta pran pouvwa non. On revolisyon, fòk ou fè dyalòg ak pèp ou, fòk pèp ou aksepte. M espere gran piblik la ap tande sa, paske nou toujou pale de sa. Ok. Trè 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 enpòtan, pati sa a. Chak pati ki enpòtan yo, m ap fè yon ti kanpe l pou m pwente l di dwa pou n ka prete atansyon. Te lide yo e swiv li wi. Pèp ayisyen an epouze lide a depi nan premye semèn nan e l swiv li jiska jodi a l ap swiv li. Se yon gwo batay, se yon gwo bagay ki fèt, pa bay tèt ou manti. Aktyèlman la se ekip pa m nan ak alye nou ak pèp la kont tout vòlè k dèyè kraze e vòlè peyi a. Se sa l ye. Se yo kont nou. Se yon de kan l ye. Se moun ki ak pèp la ak moun ki kont pèp la. Tout moun ki al sal kò yo nan bagay caricom nan pou kèlkeswa rezon li vle fè moun konprann nan, se yon vòlè l ye, se yon apatrid li ye, se yon kriminèl. Si yon moun kapab ankouraje pou Kenya vin la, si yon moun kapab ankouraje pou se caricom, yon seri de peyi ki pa menm gen 60 mil moun k ap vin deside kijan yon gwo pèp tankou Ayisyen sipoze viv vi yo e viv vi politik yo. Tout moun ki kab aksepte imilyasyon sa a pou se anbasad k ap dikte tout sa k ap fèt nan peyi a, moun sa a osi kriminèl ke nèg sa yo k ap vòlè tout sa n gen anba sousòl nou an, ke nèg sa yo ki anpeche timoun nou manje, ki anpeche moun viv avèk dinite ann Ayiti. Donk jodi a la bagay la klè, se oubyen moun nan nan kan pèp la, oubyen moun nan nan kan lòt yo, kan konze yo, kan trèt yo, kan vòlè yo, kan caricom yo. Senatè, senatè, jan n ap gade la a, nou wè se yon peyi ki pa gen moun k ap mennen l ditou. Te deja pa t gen laprezidans. Non, nou nan difikilte. Non, wi, m ap vini, m ap vini kote m bezwen rive a. E nou pa gen la, bon, laprezidans la pa t egziste depi lè Jovenel fin mouri, bon, pa gen, pa gen bagay konsa, pa gen moun konsa nan palè a, pa gen prezidan. E dènyèman la, pran, bon, gen deja gen yon mwa la depi Ariel Henry nan kanpe lwen. Pa gen premye minis, gade tout sa k ap fèt nan yon peyi, menm lè ke n tande gen yon premye minis bwa vè, bon, n pa konn sa k ap regle vrèman. Men kounya la, Guy Philippe li menm te anonse yon revolisyon. Guy Philippe anonse yon revolisyon, e tout moun konnen si w anonse revolisyon, se pa eleksyon ki pral fèt pou vin pran pouvwa a nan eleksyon, se yon gwo ponyèt k ap mete pou pran pouvwa a. Èske kounya la, nou kapab di gon refwadisman nan revolisyon an, paske nou wè tan ap pase, tanzantan yo anonse yon bagay, e yè te anonse te gon gwo pwoklamasyon, e m pa di ke li ki pa fèt, men anplè ke nou t ap tann nan, nou pa jwenn li. Èske se yon Guy Philippe k ap tann ke yo lonje pouvwa ba li, oubyen li menm li deside de fòs pou l al pran l? Ban mwen di w, revolisyon, ki pi gwo revolisyon nou konnen nan ventyèm syèk la k sot pase a la? Siman w pral di m revolisyon kibèn. Ou konn konbyen tan li pran pou revolisyon kibèn nan ateri? Dezan. Dezan de lè Fidel debake nan Granma, li fè dezan avèk 12 grenn nèg nan Sierra Maestra jiskaske dezan aprè pèp li ba l pouvwa l avèk sòlda libète ke l te gen avè l. Se konsa revolisyon pa fèt du jour au lendemain. Priz de pouvwa fèt du jour au lendemain. M kab deside la kèk nèg ame, m rantre, m pran, m okipe epi m di m pran pouvwa. Revolisyon se autre chose. E depi m te parèt la m te di se yon revolisyon pasifik. Se sa m te toujou di l. Moun ap eseye defòme, moun ap eseye, mwen menm mwen klè. Revolisyon m mande a se yon revolisyon pasifik e se ansanm avèk popilasyon ayisyèn nan n ap fè l. Se sèl jan nou kab gen lejitimite ke n bezwen an pou nou kanpe gade nenpòt lòt nèg ki dèyè kraze peyi a, k ap kraze peyi a, pou n di yo atansyon nou gen lejitimite popilè a. Tout sa n ap fè se nan non pèp la, se o non pèp la. Donk anpil nèg ou wè k ap voye monte, ah Guy Philippe, met pye w atè a, oh Guy Philippe, foulay, oh Guy, non, bezwen yo bezwen m vini, oubyen pou yo asasinen m, oubyen pou moun mouri, pou yo di men kriminèl nou t ap pale w la. Men ki aksyon. Revolisyon sa a nou menm nou gen yon plan sou li, nou gen yon plan pou nou fè l. Mwen kòm, bon kote yo te ye? M fè sizan edmi kidnape Etazini kidnape m. Kote yo te ye lè Ayiti t ap tonbe nan twou sa a? Kote yo te ye lè yo t ap ame tout jenn gason, tout jenn fanm sa yo? Kote yo te ye lè yo t ap vòlè tout kòb yo bay pou peyi a? Kote yo te ye lè nèg yo vòlè 9 milya de dola Petro Caribe avèk kòb rekonstriksyon Dayiti a? Kote yo te ye? Se nan menm sous la yo te ye yo t ap vòlè tou wi. Epi jodi a la, Y ap pale de yon nèg ki fenk sot anndan twou kidnaping Etazini, ki vin la nan mwens ke 4 mwa, li met pèp li kanpe. Ou mèt tande yo tout ap pale a la a. Pèp la konn tout wi. Pa gen youn ki ka konn anyen ankò non. Pèp la konn tout. Pèp la konn tout. Kounye a e blòf y ap bay tèt yo, y ap eseye vòlè yon dènye kòb, fè yon dènye dezòd, vann blan plis toujou, pou tout tan, gras a blan, sou pouvwa. Se sèl jan yo kab pran pouvwa an Ayiti dayè. Se blan k pou ba yo l. Se patwon yo k pou ba yo l. Se sa k fè se tchoul yo ye. Men pèp la konprann yo. E pa gen youn ki ka ban anyen nan eleksyon. Ou mèt kwè nan sa m di w la la. Revolisyon ap mache. Alò, senatè. Gade byen pou w wè. Gade byen pou w wè, zanmi pa m. Revolisyon an. Lè m rantre la, gen de nèg ki te wa e senyè, mèt e senyè. Yo te di, kreyòl pale, kreyòl konprann, p ap gen tranzisyon nan tranzisyon. M fòse yo antre nan tranzisyon avèk pèp mwen, avèk mouvman revolisyon an. Se pa lòt moun ki fòse yo, se mouvman revolisyon ki fòse yo aksepte ke pèp la pa dakò dezòd sa. Paske yo abitye, tout sa yo di, se tankou se Bondye ki pale. Se pa gen imoral ke yo, e se yo ki toujou k ap pran pòz moun moral vin di moun sa yo k ap fè. Yo te di tout bagay. Yo te di Ariel Henry ap la jiska 2025. Kote l? Pèp la ankò yon fwa, gras a revolisyon e mouvman an, yo di l non! Pou li chanje. Jodi a ankò nou di yo nou p ap pran caricom nan. Yo gen dwa enpoze caricom nan. Men n ap konbat li paske l pa bon pou peyi a. Li p ap bon pou Ayiti. N ap kanpe anfas li. N ap mobilize anfas li pasifikman. E pou nou di nou bezwen yon pi bon Ayiti. Yo te vle jodi a la, y ap pale kounye a la de pwoblèm ensekirite. Nou wè kòmandan senatè Guy Philippe toujou ensiste sou pasifikman an. Nou konn poukisa l fè sa? Paske misye se yon gran kominikatè kounye a. Pa bliye gon pakèt enmi chanjman an. Gon pakèt konze, gon pakèt kriminèl ki wè yo pèdi pouvwa yo, yo wè se popilasyon an, se avèk kòmandan, senatè, prezidan Guy Philippe ke y ap mache. Yo bezwen asosye misye avèk gwoup de gang k ap fè dezòd, krim, tapay sa lan peyi a. Pa bliye sa non. E se sa fè de tanzawot, kòmandan senatè prezidan Guy Philippe di se revolisyon pasifik. Depi w moun ap fè w, ou di w ap fè revolisyon menm. Si w lan pran zam, w ap kraze, brize, touye, detwi, boule. E pa revolisyon. M te di nou sa deja lòt jou. E w wè, kominikasyon sa fè m di, entèvyou ke Guy Philippe bay la, dirèk, presi, trè klè. Se yon jan l retire tout konfizyon nan tèt tout moun. Tout sa l te gen pou l adrese, l adrese l. Nou wè la, ladan tou la, l tou pase pran Louko Dezi avèk Esaïe César. Ki fè konben tan ap di yo, Guy Philippe, met pye w atè, ou se lach ou kache anba. Pandansetan yo se premye moun ankò ki pral vin di, si Guy Philippe ta desann la, gon bagay ki rive l kounye a Guy Philippe riposte, yo pral di men kriminèl la. Nou te konnen Guy Philippe se koze zam li konnen sèlman. Èske nou konprann sa? Li tou pale avè yo tou. Entèvyou sa anglobe tout bagay. E se pa la sèlman l rete. Li pral pale de amnisti an tou. Li pral eksplike l klè, presi, dirèk. Ann tande. Men nou menm fòk nou fòk nou menm pale klè avèk moun yo. Fòk ipokrizi a fini. Kiyès ki kreye gang? Kiyès ki kreye jenn gason, jenn fanm ame? Kote yo te ye lè yo t ap ame yo a? Kisa yo te di? Yo pa konn kot minisyon soti? Yo pa konn kot zam soti? Kiyès ki gen kòb ki pou achte zam byen chè sa yo pou chak grenn nèg ka gen 100, 150 zam nan asenal li nan chak katye popilè? Kiyès ki ba yo zam sa a? Kote yo soti? Se sa k fè yo pè pwogram amnisti m ap pale a wi. Paske yo pè. Ah, pandan w rive nan amnisti a, senatè, bagay sa fè gwo deba nan peyi a. Anpil moun ap kòmante l, anpil moun ap bay pwendvi pa yo, analize l. Alò, kijan jodi a, alò peyi a ap tande w la maten an, kisa w ka di nou de sa w vini avèk li a, kesyon amnisti a w pale an tèm klè, kisa w vle di e ki detay ke w ka presi, presi ke w ka bay maten an pou tout moun konprann sa w ap pale a? Se yon konsta pou tout pèp ayisyen, tout moun, ke nan twou ke n ye a la, li pa fasil pou n sòti. Paske nèg yo asire yo ke yo fouye n nan yon twou, nan yon twou fon e fè nwa. Pandan sizan, nèg yo ap ame jenn gason. Pandan sizan, chak grenn katye w tande y ap site yo la, yo gen omwen 100 zam long ladan yo ki dèyè do yo, se yon jenn gason a sapat, yon jenn fanm. Yo asire yo te met jenn gason ak jenn fanm sa yo nan kondisyon pou povrete a tèl, pou mizè a tèl, pou yo aksepte pran wout sa a. Paske se yon pwojè nèg yo te genyen, yo fè l. Tout sa k vin pou peyi a, yo vòlè l. Yo pa janm fè okenn pwojè de bagay ki pou kraze lamizè nan zòn defavorize yo. Moun nan geto yo pa gen okenn espwa. Sèl sa yo wè devan yo se yon ekip minis vòlè, direktè jeneral vòlè, prezidan vòlè, premye minis vòlè, yon entènasyonal vòlè, kipid e ipokrit. Yo pran vwa sa a. Jodi a la a, nou menm k ap panse peyi, fò n gade pou n wè non sèlman pou n kraze fenomèn ensekirite a, men osi pou nou asire n ke bagay sa a p ap janm tounen ankò nan peyi a. E kòman n ap fè l pou l pa janm tounen si nou pa konn verite a, si n pa konn sous la, si n pa konnen rasin pwoblèm nan? Donk se sa k fè anpil ladan yo pè komisyon verite a. Mwen menm mwen di l, m ap ofri amnisti a tout moun ki vle l, si se ekip nou an, lè ekip nou an, lè pèp la ban n pouvwa a, n ap ofri amnisti mwayenan moun nan ban n verite, li ede n konprann konpleksite yon seri de pwoblèm, tankou ensekirite. Nou pa ka al okenn kote si pa gen sekirite nan peyi a. Kòman touris ap vin nan peyi a? Kòman n ap kreye richès? Kòman moun ap envesti? Si nou pa met sekirite e lapè e jodi a la, tankou yo fè l nan pil lòt peyi, tankou Lafrans fè l, tankou Etazini fè l ak Jimmy Carter dènyèman la nan ane 1980, tankou Afrik di Sid fè l, tankou Bukele sot fè El Salvadò, tankou tout moun fè l toupatou, lè yo bezwen sove peyi yo, mwen menm m ap ofri amnisti pou m kab konn verite, pou m kab jwenn baz e pwoblèm nan, pou m kreye. Sa k rele reyensèsyon e reyentegrasyon sosyal yon seri de moun ki kab sove. Byen antandi, lè y ap pale de amnisti a yo menm, se pa sa a yo pè non. Pa panse se amnisti ke m pwomèt moun sa a ke yo pè a non. Yo pè paske yo konnen moun ki te nan touye prezidan Jovenel yo, fò yo vin reponn. Fò yo vin reponn pou yo di de kijan, kote yo jwenn zam, kibò yo jwenn lajan, kote lajan an pase, kote kolonbyen sa yo vini pou yo asasinen yon prezidan lakay li. Yo pè paske yo konnen 9 milya de dola ke yo vòlè a. Fò yo vin bay verite, fò yo vin di kisa w fè ak kòb rekonstriksyon Ayiti a. Konbyen sachè dlo w achte epi w di l koute w 5 milya dola. Kisa w fè avèk kòb petwo karibe peyi a. Kote men Sendomeng fè metwo, men Sendomeng fè yon seri de bagay ak pa l la. Sa w fè? Malgre nou te gen menm kòb ak Sendomeng, se yo k fè n kado yon inivèsite nan Nò. Nou pa wont? Donk fòk yo vin di n ki sa k ap pase pou yon seri de pwoblèm ki fèt ki lage peyi a nan twou a la. Ap gen komisyon verite, ap gen komisyon jistis ki di oke men sa w fè, men sa lalwa di, ap gen amnisti a. Si w vle pran yon chans pou di oke m ap kolabore ak leta, m ap di w verite, m ap ede w, m te vòlè tan, men ki kote m ye, nan ki bank li ye, men konbyen k rete, men konbyen m ap bay. Se sa a yo pè wi. Yo pa vle ke pèp la konn verite. Yo pa vle ke moun wè kiyès ki vagabon, kiyès ki kiyès. E semèn sa a, se pou Ayisyen konnen tout vagabon k ap kraze peyi a. Kiyès ki pi danjere daprè w menm? Delenkan a sapat la ou delenkan a kravat la? Se delenkan a kravat la k kreye delenkan ak sapat la. Si jodi a n ap viv ensekirite sa a, se vòlè sa yo ki fè n ap viv ensekirite sa a. E fò n asire n ke n netralize yo, ke jamè pli yo pa kab vin kontinye vòlè kòb ki bay pou peyi a. Ke jamè pli kòb ki vi, ki kòb ki vini pou konstwi lekòl pa pral nan pòch yo pou achte bèl machin. Fòk timoun kab viv nan peyi a. Fòk Ayisyen ka gen yon espwa. Fòk moun nou yo ka ale, ke nou fòse kite peyi a. K al Brezil, k al Chili, k al Etazini, k al Lafrans, k al Kanada. Fò n pèmèt yo rantre nan peyi yo si yo vle vin nan peyi yo. Si yo vle vin vyeyi e mouri lakay yo, fòk yo santi yo alèz pou yo fè l, tankou Dominiken an fè l. E se sèl jan nou kab fè l, si nou kreye kondisyon pou moun kab viv an pè. an tout trankilite. Donk amnisti a se yon priyorite, priyorite li ye pou mwen. Se yon priyorite. Men pandan ou pale. Se retounen, alò, ide a se retounen nan sous la, ou panse se la pwoblèm nan ap rezoud? Remonte avèk moun ki pale. Men senatè. Ok, ou te vòlè Teleco, ou te vòlè simantri, ou vann simantri a yon ekip boujwa k pa t gen yon goud, ou vann tout materyèl ke n te gen pou fè konstriksyon a yon konpayi k pa t gen yon pyas. Poukisa w fè l? Konbyen kòb yo ba w an retou? Poukisa w pran kòb ona a, ou prete nèg sa a 7 fwa plis ke konbyen milya de goud? Poukisa kòb sa w pa t envesti l nan ede moun k ap fè ti antrepriz piti? Poukisa se moun sa yo ki jwenn tout kòb sa? Men mesye, si n pa fè bagay sa yo, si n pa konprann kòman nèg yo mete yon sistèm koripsyon, yon sistèm se menm yo menm nan k ap souse, k ap kraze, k ap bagay. Si n pa fè l mesye, nou p ap janm ka gen peyi non. Fòk nou fè l. Fòk pèp la konn verite a. E m ap asire w, avèk revolisyon an, n ap konn verite a. Pa gen nèg k ap vin kanpe wi, e m gen 2 paspò. Ou gen 2 paspò, chwazi peyi w. Oubyen w ap vin bay verite a la a. Ou gen 2 paspò, chwazi peyi w. Wi ya. Chwazi peyi w. Ou p ap vin kanpe wi, ou se ameriken, ou se fransè, m pa gen kondisyon pou m ba w, m pa gen anyen pou m ba w eksplikasyon, anbasad mwen kanpe dèyè m. Men si w se yon vòlè, ke w se ameriken, p ap gen afè lidès ankò ann Ayiti. P ap gen bagay konsa. Ke w se fransè, p ap gen afè lidès ankò ann Ayiti. Nou konn poukisa kòmandan senatè prezidan Guy Philippe pale konsa? Li pale de moun ki gen lòt sitwayènte. Gon pakèt vòlè ann Ayiti k lan leta a. Paske fò n konprann byen, li pa pale avèk sitwayen lanmda tankou si ou menm ou pa lan politik, ou pa lan move zafè, ou gen 2 sitwayènte, pa gen pwoblèm. Gen moun ki gen plizyè sitwayènte. Yo antre lan leta kòm direktè jeneral, yo antre lan paleman an, yo antre fè kont koripsyon yo, vòlè kont kòb, epi kou y ap mande yo kont, yo rale paspò etranje a. Sa vle di voye yo retounen lan peyi yo. Eske nou konprann? Pap gen sa. Se sa li, m kontan sa a. Sa m dakò l a 100%. Ou gen dwa gen plizyè sitwayènte, ou ka egzèse nenpòt ki fonksyon lan peyi w, pa gen pwoblèm. Men depi w antre lan sa k pa sa, lè yo pral jije w, y ap jije w sou sitwayènte a, sou nasyonalite ayisyèn nan. Paske moun pa ka gen plizyè nasyonalite. Ou ka gen yon sèl nasyonalite, ki se ayisyèn, epi w gen plizyè sitwayènte. Yo p ap vin rale lòt sitwayènte a, non, y ap jije w sou nasyonalite ayisyèn ou. Bravo Senatè Guy Philippe. E sa li, dirèk e presi. Pa gen lang de bwa, pa gen kache, pa gen voye monte. Ou fè Ayiti mal, w ap peye, kèlkeswa paspò w genyen an. Men senatè, odla, pou la premyè fwa nou tande w yè, nou pral fin ateri avèk ou, ou nan odyo, dènye odyo ke w pataje a, e ke ou pran pozisyon klè, se ke ou aksepte pwoklamasyon ki fèt nan diferant vil yo, ki fè de ou prezidan de la repiblik, moun yo mande l, yo manifeste pou sa, yo mande sa, e ou menm nan repons ke w bay, ou dakò sa pou w pran tèt tranzisyon an. Èske ansanm de sa w ap pale yo la, ou wè yo nan yon pouvwa de tranzisyon? Se jisteman Se jisteman travay yon pouvwa de tranzisyon. Se poze baz pou n vin gen yon Ayiti pi jis, yon Ayiti pi egalitè, yon Ayiti kote pitit li kab viv an pè. Se jisteman sa se travay tranzisyon, yon pouvwa de tranzisyon. Ou pa kab di m w ap di nèg la yo pouvwa tranzisyon an sèl travay li genyen se eleksyon. E yo pral fè eleksyon sou menm baz sa a, menm baz koripsyon an, menm baz vòlè a, menm chat sa a yo pral vin di men ki moun ki pou nan CEP, menm chat sa a yo pral debloke lajan pou yo fè, pou yo achte depite, achte senatè e fin bloke peyi a ankò. Pap gen bagay konsa ankò. Donk fò n redrese enstitisyon yo, redrese tout bagay, korije sa k merite korije. Men la nou pa ka nan yon tranzisyon 18 mwa. Sa se pèp la k ap konnen, se nou k ap konnen konbyen tan tranzisyon ap dire. Pa gen moun k ap vin di n se yon mwa, se 2 mwa, ni se 50 an. L ka fèt nan yon mwa, 2 mwa oubyen 3 mwa. Si peyi a prè, si kondisyon yo reyini. Sa se Ayiti kap pale a la, se pa vin fè yon ekip ti politisyen vòlè e vin bezwen pouvwa vin kenbe privilèj yo. Senatè, se vre nou pral, se vre nou pral fini. Senatè. Nan revolisyon an nou pa vin fè okenn moun plezi ke pèp ayisyen an. Nou pa gen chèf, nou pa gen mèt. Senatè. Pap gen bòs. Kòman? Pap gen bòs. Brother, Se kesyon de blan bòs k ap mete tout lòd, se yo k ap bay direktiv. Nou pa gen mèt, nou pa gen chèf. Dayè, a laj mwen, ki son nèg ka ofri m ankò ke m pa genyen deja? A laj mwen, ki son nèg k ap di m ou k ap ban m ke m pa fè deja? Senatè. Jan prezidan Jovenel te di l la, mwen m ap repete l, siman e poutèt sa yo touye l, mwen m ap repete menm sa l te di a, ti rès la se pou pèp la. Ti rès la se pou pèp la. Wi, e pou pèp la li ye. Wi, senatè, anvan n kite w ale, fò nou, fò nou, m te vle ke nou pale sa plis an pwofondè. E ou pale de revolisyon, vrèman. E men ou wè lòt bò, sou lòt kote a, bon, mesye yo ap ranje kò avèk caricom pou yo fè sa y ap fè a. Men kisa ki de konkrè bò kote pa w? Paske ou gen popilasyon ansanm avèk ou. Popilasyon an pwoklame w, yo di se ou yo vle. Dayè depi yo ouvè liy yo la, tout moun di se yo vle. Se pou mwen se pi gwo fòs la w gen avèk ou. Men tout moun ap reflechi, kò, èske, kòman Guy Philippe pral rive nan palè nasyonal? Kòman Guy Philippe pral rive, talè wi, kòman l rive dirije peyi a? Se tout sa k pwoblèm nan la. E kòmsi nou di n ap di revolisyon, men tout moun kanpe, y ap tann ke yo pote yon pouvwa ba yo. Mete nou klè, senatè. Kouzen. Ann pale, senatè. Jan m di w la, la revolisyon an mache anpil. Nou kraze anpil tabou deja. Non, gen anpil bagay ki fèt. Ok, revolisyon an rive lwen. Tande, lè blan yo kidnape m, yo pa t panse e touye yo pral touye m? Ah, m te konn tande yo wi. Ah, lè Guy Philippe tounen la, l ap kokobe. Oubyen blan ap touye l. Lè Guy Philippe tèl bagay. Nou pa la a avèk pèp nou, ap sèvi pèp nou. Mwen tounen la a, sa yo fè? Yo pa fè tout tantativ pou yo asasinen m. 7 fevriye, yo pa asasinen 5 nèg mwen, e prèske asasinen m. Bagay yo pa fasil, e m te toujou di l. Men n ap pran, si pèp la, si se volonte pèp la, n ap dirije tranzisyon an e n ap met baz pou yon lòt Ayiti. M pa mande anbasad sivouplè, m pa mande okenn moun sivouplè, m jis mande pèp ayisyen an kwè. Kwè ke nou kab chanje Ayiti nou menm. Kwè ke batay la kab difisil, li kab long, men fòk nou kwè. E se sèl garanti sa ke m ba yo. Kwè. Kwè ke gen moun k ap batay pou yo. Kwè ke gen moun ki vle chanjman reyèl e dirab la fèt. E kwè ke se pou yo. Tout sa m ap fè mwen menm, Guy Philippe, se pou yo, se pou bonè yo, se pou byennèt pèp mwen. Alò, pandan nou, alò, jiska prezan popilasyon an rete kwè, donk, chak fwa, jan Vladimir sot di l la, nou ouvri lin nan la, se pou ke y ap mande tout moun nan wou, yo montre li. Viv Vladimir, viv Vladimir, viv Vladimir pou mwen. Revolisyon an ap sou pouvwa, revolisyon an ap sou pouvwa pi vit ke l panse. Revolisyon ap sou pouvwa pi vit ke l panse. M ba w garanti sa. Kèlkeswa sa yo fè a, y ap rankontre rezistans pèp la. Ak tout fòs nou. Alò, ban m tou mande w sa, Sena. Si sa rive, pandan. Lòt fraz la enpòtan. Kèlkeswa sa yo fè a, y ap jwenn rezistans pèp la. Si sa rive, kesyon m nan gen tout plas li la, si sa rive, efektivman, pandan y ap avanse la, yo nan faz pou nominasyon, de lòt bagay, e ke tout bagay rive klè, yo enstale. Se pral ki pozisyon pa w ou menm? Yo te mèt nonmen grann yo, yo te mèt nonmen grann yo, papa yo. Y ap rankontre ak rezistans pèp la. P ap gen anyen k ka fèt la menm. Ap genyen k ap fèt selon volonte pèp ayisyen an, pa selon dikta caricom. Pa ekip ti peyi pa menm granmoun lakay yo, yo pa menm kab met pantalon long lakay yo, y ap vin dikte Ayiti. E timoun yo ye. E timoun Angletè, e moun lakouwòn, moun bagay sa yo, yo pa menm granmoun lakay yo non. Epi la y ap vin di granmoun sa pou yo fè lakay yo. Donk ou menm ou asire popilasyon k ap tande w la maten an, ou asire pèp la k ap tande w la maten an, pa gen wout pa bwa, kèlkeswa sa k rive fèt la, tranzisyon an, n ap rive pran pouvwa e n ap fè sa, tout sa w ap pale la maten an, tout sa w gen pou fè yo. Mwen mande yo kontinye kwè, kontinye mobilize, kontinye reklame sa pou yo fè. E nou menm, n ap panse, n ap panse anpil. Pa panse gen yon sèl jou, yon sèl minit ke nou p ap panse. Sèl sa m di yo, Ènmi an konnen. Petèt ke jodi a mwen menm Guy Philippe m reprezante figi revolisyon an. Se sa k fè yo tout dèyè touye m. Se sèl bagay yo se dèyè touye m, dèyè bagay mwen. Men mwen menm fò m asire m ke m mennen pèp la kote pèp la mande m pou m mennen l lan. Fò m asire m ke nou met baz lòt Ayiti a. E n ap fè l. Pa okipe moun k ap pale. Nou gen yon plan. Plan ap mache, nou chanje anpil bagay deja, avèk apui pèp la m di w, mwen tande pèp la tou dayè m deja konn apui a rèd, m tande l an Frans, m tande l Kanada, m tande yo Etazini, m tande yo Sendomeng, m tande yo Chili, tout pèp la reklame chanjman sa a. M tande l an Ayiti la nan tout komin, m ba w garanti kite nèg yo kite pèp la soti a la, dè milyon de moun ap pran Pòtoprens, se pa t se pa t represyon, se pa t kanpay de represyon ke y ap fè, finanse pou fè dezòd. M ba w garanti brother, sa pèp la bezwen an l ap jwenn li. Revolisyon ap triyonfe e pi vit ke Vladimir panse, revolisyon ap sou pouvwa l. Pi vit ke Vladimir panse. Nou pran nòt senatè, nou pran nòt. Mèsi, mèsi anpil senatè. N ap pale, n ap pale e m panse ke n ap pale pi plis. Dakò. Bon, e m te vle fè nou tande, tande entèvyou sa a, e gen yon sondaj sou rezo sosyo yo. E sondaj la, e se sa fè m mete l anlè a la pou nou, yon sondaj sou rezo sosyo kòmanse yè. E sondaj la se nou wè l, se Guy Philippe, Caricom, avèk jij kou de kasasyon. Ok? E lan telefòn mwen la, m pa konn si nou ka wè. Ayayay, m pa konnen non, si nou wè. Ah, li pa ba, m wè li pa parèt non. Ayayay. Bon, mwen gen rezilta yo la. Mwen klike sou jij a la kou de kasasyon, li gen 5 pousan de vwa yo. Dayè nou wè, n ap wè sa k liy k an ble yo, se nivo yo ye. Ok? Kou de kasasyon, 5 pousan de vwa. Nou gen Caricom ki a 5 pousan tou de vwa. E nou gen Guy Philippe ki a 90 pousan de vwa lan moun ki vote yo. E nou genyen vòt sa a ki, sondaj sa a ki toujou sou paj nou lan Facebook. Si w vle w ka al tcheke sou li. Depi w antre lan Hébert Torchon an, w ap jwenn li. Anpi w ka klike sou li pou w gade, pou w verifye tou. Senatè kòmandan Guy Philippe a 90 pousan kounye a la lan sondaj la. Yon sondaj k ap fèt sou rezo sosyo. Oke? Pou m montre nou, nou deja konnen, nou pa t menm bezwen sondaj la menm paske atravè tout deba yo, tout apèl yo, tout pòs yo, tout sa moun ap di lan radyo, tout jan lari a ye, tandans lan tout moun gentan wè l deja. Se prezidan Guy Philippe. Se misye popilasyon an chwazi. E wè, ankò yon fwa m ap repete sa, entèvyou sa a presi, dirèk, trè klè. Kounye a, si w moun fin tande l, ou toujou vle di koze pa w, sa se bagay pa w. Men, senatè a eksplike l klèman. Sa pwouve nou, tout konsèy n ap bay lan Kadans TV, senatè a mete an aplikasyon. Malerezman, prezidan Jovenel Moïse pa t ap mete sa an aplikasyon, konsèy nou t ap ba l yo. Li t ap la toujou vivan. Misye t ap Twou di Nò ap rilaks li. Misye t ap Twou di Nò avèk madanm ni ak pitit li, ap kontinye envesti lan latè, envesti lan edikasyon, ede popilasyon ayisyèn nan. Men li te rèv li apre lè l pa prezidan ankò. N ap wè kòmandan senatè Guy Philippe, konsèy mwen bay yo, paske m te di sa, m pa rele l nan telefòn, m gen nimewo telefòn li, m te ka rele pou m bay konsèy, non. Mwen gen emisyon an la, se pou sa nou genyen l. Se pou n bay de konsèy, fè de sijesyon, fè de rekòmandasyon. Paske sèl e inik bi nou, se lavansman e le pwogrè de la Repiblik Dayiti. Ou wè l aplike l. Gade yon entèvyou l bay la jodi a la a. Klè, presi, dirèk. Pa gen wout pa bwa, pa gen lang de bwa. E sa a nou vle, e sa a ke popilasyon ayisyèn nan renmen tande. Plan klè. Kounye a, si w pral tande yon lòt moun pral vin di w lòt bagay, w ap di non. Prezidan an pale deja, l di kisa l vle. Men kisa l ap fè, men kisa l ye. Trè klè. Menm sou koze amnisti an, gen anpil moun ki te flou. M kwè apre sa l ban n repons lan wi. Paske moun yo panse, alò w konnen, detraktè yo, moun ki lan tout move zak yo, yo toujou di w amnisti an pa yon bon bagay, yo pa konprann sa k amnisti a. Amnisti an se pa nik parèt y ap parèt y ap di yo padone tout bandi, tout gang pou tout sa yo te fè, tout moun ki te vòlè kòb Petro Caribe, tout moun ki te vann Teleco, moun ki te vann izin Aciéries d'Haïti, Ciment d'Haïti, moun ki te lan CIRH. Non e pa konsa non. E pa konsa. Ou pral fin di ki koz ki fè w te vann li, kiyès ou te vann li, kote lajan, kisa k, moun ki gen zam yo, kote n jwenn zam, kiyès ki ban n zam, kiyès ki bòs nou. Se konsa wi. Ou kolabore a 100 pousan, lè sa a, w amnisye. Paske lè sa w vle bay tout verite. Se sa. E sa k rele amnisti an wi. Men kounye a si w rive, bòs ou ap di w pa di anyen. Y ap fizye w sou plas piblik. E sa l ye. Epi lè sa peyi ap demare. E sa. M konprann gen de moun ki pa di non Ebè men e krim tout krim moun sa yo te fè a la. Fò w konnen ki entansyon k fè yo te fè sa pou sa pa rekòmanse ankò. Paske si w pa fè l konsa, 5 an pli ta, Pandan n fin rekonstwi Ayiti, bèl bagay ap fèt nan peyi a la a, n ap retounen menm jan ankò wi. Èske nou konprann? Sa vle di, prezidan, bon kounye a prezidan m ap rele misye, prezidan Guy Philippe, klè! Paske popilasyon aklame l. Popilasyon se li l vle. Yo di se li k prezidan yo. Mèt tou rele l prezidan. Klè, presi, dirèk. E tout sa m te pote pou nou aswè a, m ap di nou pa bliye pataje, abòne, like epi kòmante. Epi si nou vle ale lan sondaj la, nou mèt ale lan Facebook mwen, Eber Torchon, sou Facebook lan. Paske Eber Torchon an, menm lè m ta wè lòt moun mete Eber Torchon, men menm mwen ofisyèl. Sa vle di nou gen ti tchèk ble a bò kote nou. E di paj nou ni sou Twitter, ni sou Facebook, paj nou ofisyèl. Sa vle di rekonèt pa Facebook e rekonèt ni pa YouTube tou, nou gen check mark, e nou rekonèt tou pa Twitter. Ok? Ofisyèl. Moun pa ka pa ka fè fake sou bagay pa m. Al sou li n ap wè l epi nou klike sou sa nou vle a. M p ap di nou kiyès pou n bay, moun nou panse k ap bon pou peyi Dayiti nan tèt peyi a, n ap klike sou li, epi sondaj la ap kontinye. N ap di tout moun, a demen pou yon lòt emisyon Deba pou n vanse. Babay tout moun.